M pral fè yon ti analiz avè nou. Kòman yo pral prese. Ah, dezole, se Frantz Hyppolite, zanmi w k ap pale avè w. Ok? M pral fè yon ti pale avè nou kòman yo pral prese lèse dyaspora vote nan eleksyon ki pral vini, pwochen eleksyon. Paske kè yo pral sote, yo konnen nan dyaspora gen anpil vye ki kont mouvman divalyeris lan. Yo konnen si yo ouvè pòt pou dyaspora vote, yo pral bloke Nicolas François Duvalier ki prale nan eleksyon. Kounye a, pouriti sa yo ki deja nan paleman an, ki bezwen retounen nan pòs yo, lòt sa ki deja nan fwod, ki vle vin prezidan an Ayiti, yo pral eseye mete lwa pou dyaspora a vote, men se pa pou anyen ankò, paske yo konnen ke dyaspora otomatikman yo pral bloke Nicolas. Ou konprann? Sof ke nou menm ki nan dyaspora a, sa n ap di, yo, epi yo konnen ke si se jèn yo ki vote sèlman an Ayiti, jan yo abitye fè l, menm lè yo fè magouy, magouy yo an p ap sifi pou yo bloke François Duvalier. Ok? Yo konnen li p ap sifi. Men si yo ouvè lavwa o dyaspora pou vote, la a pral bloke vòt Duvalier an, li ka pa pase. Mwen menm, se gran erè mwen n ap fè. Nou gen 2 Duvalier ki pase. Paske mwen m pa janm pou moun, mwen m kont moun k ap kraze Ayiti. Ou konprann? Nou gen 2 Duvalier ki pase. Moun sa yo, sou tan yo, te gen diktati, se vre, te fè moun mal, se vre. Men te gen manje, te gen travay. Sa ki pral vin la, li menm se yon lòt li ye. Ok? So, fòk li gen chans li menm jan ak tout lòt kandida. Fòk pa gen paspouki, fòk pa gen bloke. Fòk li prezante byen pou li ale nan eleksyon. Nou menm ki nan dyaspora a, mwen menm, jan m di nou, mwen menm m gon konba m ap mennen la, m kòmanse mennen konba a. Mwen espere moun ki vle ede m ak konba a, li byenveni. Depi nou wè videyo nou ka swiv li, n ap jwenn mwen. Se Frantz Hyppolite. Nou tape l, n ap jwenn telefòn mwen, 514 377 47 75. M ap viv Montréal, se sur. Mwen vle ke pou tout moun ki rezidan, whatever ou gen sitwayènte, ou gen batistè ayisyen, ou gen pèzidansi ayisyen, ou enskri, ou vote nan eleksyon pou yo di kote l ap fèt eleksyon. Mwen menm deja travay nan plizyè eleksyon, chilyen yo, tout bagay sa yo, se konsa li fèt nan anbasad yo oubyen gen andwa espesifikman yo di w ou ka al vote la. Ou konprann? So se sa k pou fèt. Si yon moun panse ke li pral gentan fè mouvman sa m ap mennen la a pou dyaspora a vote, al de leksteryè kote li ye a, se pou yo ka bloke Duvalier yo chire. Ok? Paske nou menm depi tann dat nou nan peyi a, se vòlè n ap vòlè, se koripsyon. Malgre Duvalier yo te kraze kès leta tou yo pati, men sa a, menm li l te manje lan kòb lan, men l pa t responsab. Li pa responsab, fòk li pa gen okenn chay sou do l. Men m espere lè l ta vini prezidan, oubyen l ta vini okipe yon pòs serye nan peyi a, fòk li kapab bay larezon ak viktim yo. Paske fòk li netwaye, fòk li pa inyore sa k te pase yo pou l di se pa t li menm. Non. Menm lan kanpay li, menm lè l ta vle prezante l, fòk li bay moun yo yon espwa pral gen yon jistis ke ansèt li yo te fè. Li gen yon eritaj, yo pa konnen l se vre, men fòk li pale byen pou yo asepte l. Si l ap inyore sa lòt yo te fè, la a, pa gen moun k ap mache avè l. Se sa m t ap di nou. Sa m espere Ayiti rive, men m te tande misye nan yon entèvyou nan Vwadlamerik, li pale byen, li gen vrè mo, sa nou bezwen, se jenès la. Jenès la se fòs peyi a. On pakèt ti granmoun, moun ki pa wè byen, ki pa ka mache, ki te la, ki retounen, se yo k toujou ap kraze peyi a, k ap vòlè bay pitit yo, met zanmi yo, mete la nan menm travay la. Poutan, jèn yo pa gen travay, yo pa gen travay pou yo travay, yo ap mache monte nan tout peyi etranje, fè moun ap kouri dèyè yo, fè moun ap fè rasis avè yo, fè polis.